Really? What are we doing today? Sa n ap fè jodi a la? Makeover! At least hair makeover. Yes, hair makeover. Nou pral chanje cheve a. Ou tou oblije pase men nan cheve w epi w bare l. Nou poze. E pa la volim nan ye, Fabienne. Nou pral chanje cheve yo. Nou wè jan nou wè la, se jis yon ti moisturizer nou mete nan vizaj lan. Menm zanno nou pa mete jis pou nou ka parèt. Sa n panse nou pral fè ladan la? Nou ka devine? Kòmante, kòmante, kòmante anba videyo a. Yo wè w Fabiola. Non, e moso figi m y ap pede wè. Because w ap plede vire. Chak fwa w vire ou fè menm deplase ba lan gad on koze. Oh oh. Ou pap vin banm pwoblèm la non. That's better. Ah ou panse menm pral rete konsa? No. Se eben esklav ou m ye, gad on koze. E mwen k ap kondwi la, chofè m ye? Ya chofè m ou ye. Frekan. Men m konfòtab, men menm gentan fè mal la wi. Ah m konfòtab? Ou pa konfòtab la? Eh, eh, I'm nervous too. M santi m on ti jan nerveuse. Talè, anglè m t ap pale talè a. Kreyòl. Jodi a, m wè tan pare, lapli ap tonbe, m pa konn poukisa. Kòm nou pral pote solèy la pou yo. Sa w di, Fabienne? Petèt. Ou di petèt. Bon, ok, mwen menm. Menm si ou pa ou menm ou pa pote solèy la. Non, petèt, paske m pa vle bay twòp detay. Sa pa. Fabienne, depi m parèt yon kote m pote solèy, wi, sa w ap di la? Nou pare? Reklam. Se premye fwa n ap fè vlog, wi. Konsa. Sa w di? Oh, oh, oh. Ah, Fabiola, Yes. Si w panse m pral kenbe bagay sa pou tout trajè a, ou rive kote w prale a, wi. Kiyès ki di w kenbe bagay la pou tout trajè a? Oh, oh, sa. Gade yon ka. Te gade yon timoun antrav, mesye. Mesye, m gentan pral peze stop la. So, nou wè before lan. N ap ba yon lòt ti bagay ankò lè n rive. Epi apre, n a ba yon ti aspè de pwosedi la. Together, ladies. You excited, Fabiola? That's a nervous face. Fabienne, get in. Get in, Fabienne, get in. Fabienne, ou ta, So you guys gonna do this for your YouTube as well? Yeah. Okay. Just gonna post a little bit of it. Yeah. That's cool. Yay. It's happening. Oh, yes, yes. Once I start seeing the color, I'm like, there's no going back. Kenzie, can you mix for me, please, the Freedom Blonde with 30? So how you feeling? Good. And then, there's Olaplex in there. You have to change your makeup, which with each color, you kind of switch it up a little bit. So that's one. Hermit. Si n nan Georgia, e la pou n vini. Yeah. A w ap tranble, Fabiola. M ap tranble, really? Konbyen tan li pran nou pou n rive la? 45 minutes. Non, but nou pa soti la, e pa de lakay la, 57 minutes. Okay. That's not bad. Wè tout kote nou fè pou nou vin jwenn expert la. Yes. N ap panse a sa lontan. Ou sonje nou te pale de sa deja? Yeah, m sonje sa, nou te pale de sa. And then corona rive, paske nou ta pral fè l anvan, depi nan epòk sa yo, wi, depi ane pase. Depi ane pase, nou ta pral fè l. Epi lè sa vin gen shutdown, bagay pa ka fè travay, m di kèt, bon, nou poze sou li. Yep. It's happening. Finalman. Yes. Yes. E prèske sou en an ankò, wi. Eh wi. E sou en an menm, wi, m panse n gentan gen en an depi n te fè show a, wi. Yeah. Oh, wow. Yon bann ladan fè tèt di toujou. I'm like, nou panse stimulus check ap janm di that. Oh my God. I'm like, tout ap depann. Moun yo avèk bagay stimulus sa, it's crazy. Gen ladan yo k jwenn mwayen pou yo fè la, gen ladan yo k jwenn mwayen pou yo gen lisans. Kote ke konpayi ap peye pou lisans pou fè yon ti lajan ekstra. Kòmsi yo vle, kòmsi pou lajan vin jwenn yo fasil, pou yo pa, san yo pa travay. Of course. I'm like, tankou, what I do, yo bezwen kòmsi ke pou yo fè lajan ke m ap fè, lajan ke lòt moun nan bejòk m ap fè, but yo pa vle fè travay la. Of course. I'm like, menm jan w al nan lòt travay, the only difference is like ou gen kontwòl orè w, ou gen kontwòl kantite lajan ou ka fè, ou ka fè anpil lajan, oswa ou ka fè yon ti kal lajan tou. Yeah. But si w pa travay, kòman w vle pou bay? But yo vle l fasil. E zafè gon bann ladan yo te tonbe pou bay Blessing Circle sa, wi. Oh, yeah. M gen plizyè moun ki te apwoche pou bagay sa, I was like, no. Hello? Moun yo pa vle travay epi yo bezwen fè lajan. Yeah. Se gon bann ladan yo pèdi lajan. Yo kouri bay 1000, yo kouri bay bay. Oh, paske yo di y ap jwenn 15 000, y ap jwenn. I'm like, m di ki bon, m di Etazini, Etazini ou jwenn lajan fasil konsa. Yeah, m gen plizyè moun ki te apwoche. M di menm moun ki fè envestisman, si yo pa t travay pou lajan anvan, lajan sa pa t ap gen chans pou l grandi. So fò w travay pou li anvan ou ka menm pran l pou envesti l, apre sa pou l ap travay byen. Exactly, yeah. But on bann ladan yo vle kòmsi yo annik chita pou lajan ap miltipliye. Yeah. Fabienne, you not as picky? You not as picky? I'm not as picky because si m pa, jodi an, si m pa gentan di sa m vle a o kòmansman. Retire linèt la nan je w, madam. Si m pa gentan di sa m vle a o kòmansman. Dezyèm etap la pral kòmanse pou li. Then mwen nan cho, sitou nan bagay koupe cheve. Yeah. Depi yo fin koupe l, li koupe, yo pa ka retoupe l back. That's it. So, oh, yo pa ka retoupe l back. 9 and 922? Yeah. That's correct? Okay. Ou pa ka tepe l back, ou ka tepe l back, paske mwen gen moun ki tepe l back deja. Paske mwen se de gason ki pa t gen cheve. Mwen ap fè de seri de manouvè nan tèt yo. Oh, yeah. Pou yo mete cheve, lè w parèt, se e yo pou di w cheve a pa pou yo. Oh, yeah. I mean, they do a pretty good job with that. Yeah. M konnen gen anpil fi ki pale sa mal, but li pa fè sans paske Poukisa pou n pale l mal la? Yeah, Nou menm nou mete. Chèche rajeni, ou konprann? Epi E pa menm rajeni ankò, moun nan ap chèche yon bagay kòmsi pou But li look good. Non, li pou di w e pa pou li li ye. Non, si m te fi, m pa pale menm. Paske nou met fo cheve tout tan. Fo cheve, makiyaj, Yeah. Fo zong. Fo zong, tout bagay nèt. So, Epi se menm fi sa yo k ap di, oh, mwen menm p ap soti avèk yon moun ki Ki pa gen ki fè bagay sa. Ah, li sot ka glise men w sou li, pou l ale, li pa ka foure men anndan l. Li rete menm jan avèk yon wig nòmal. Yeah, menm jan avèk yon Ou poko wè videyo yo kote y ap fè yo? Videyo kòmsi non, se son bagay kòmsi aprè 2, 3 semèn. Semèn. Ou retire li. Ki koulè nou panse n ap mete la a? Ki koulè? Menm li fèk kòmanse pa la, yo pa konnen. Sa se yon mistè. N ap wè talè. Anhan, anhan. Enben, m ap tounen, tande. Yo sipoze pote pye m t achte a. M te mete l chita pou pa t vin fè m esklav li. Men Fabiola. Ou te sipoze fè sa, nou pa t panse a sa non. Nou pa t panse a sa. Nou tèlman te nan kouri tou. Si m ap di w busy, what about your Saturday? Mezanmi. Friday? Oh, every day is a Saturday for me. Well, I don't work Saturdays. Oh, okay. But I work Sundays. But every day is a weekend day, really. Because my clientele is more like steady. People who do color on a regular basis, things like that. So, yeah. But you guys are lucky. I mean, Usually I don't squeeze big jobs like that in because it's kind of stressful. But I was like, if I don't do it now, like, you guys are not gonna get it probably for another month. Paske mwen gen de opsyon. Bon, sa se etap 2. Nou pral kòmanse avèk The point of no return, nou p ap tounen. Depi kounye a, nou mèt kòmanse rele Fabiola. Fabiola. Talè, moun ap rele m ankò. Looser. So once we style it, then we'll see where we need to adjust. Li di m curls, li di m curls. Wè, di wè, cheve m vin curly kounye a. Cheve te deja curly, Fabiola. You have curls, Non, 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 you know, lontan yo te konn di. Cheve te toujou curly. Non, tande, yo di e grenn cheve m te grenn. Oh, cheve grenn. Oh, cheve grenn. Crépu. Bon, ou konnen chak koupe ou koupe cheve w, li vini, li tounen, teksti la vin. Different. Yeah. Sometimes. But E pa different, I think li plis, li tounen to what was original. Anvan yo te mete permanent nan cheve nou. Oh my God. Yeah. But manman m te oblije, manman m te oblije met permanent nan cheve nou. Manman m chak fwa l fin penyen nou, Men l anfle. Men l anfle. Oh, man. Cheve te krepi anpil. Di, cheve yo di, cheve yo founi. Se jis a 19 ans, m te met permanent. M te konn al fè cheve. Manman m te oblije met nan mwayen 2, manman m mete l pou nou. Yeah. Manman m pa t vle pou m te met permanent, so a 19 ans, m te gen business mwen m ap regle. You know, so I got my own money. M pral met permanent mwen, m al achte permanent mwen. That's it. But m retire permanent when was that? Probably 8 years ago, maybe. Depi kilè m bay permanent? I mean, we used to do the, nou te konn fè The relaxer. Douk Non, pa lan, relaxer. douk lan. Kòman yo The rele? S-curl kind of thing. Okay, yeah. Perm. But lè m te konn mete E sa yo rele perm nan vrèman vre, wi. Lòt lan rele relax. Yes. But nou menm nou rele tout permanent nou menm. Non, nou fò nou sa. Casey, I need a cap, please. Tout bagay se Gillette. Ou bliye? Tout bagay se Gillette. Tout gòm se chiklèt. Oh, yes, of course. Of course. Tout sereyal se cornflakes. Cornflakes, Kotex. Wi, bon, sa li menm, sa li menm, I still don't get over it. M konn di mari m al achte Kotex mwen, ban m chanje bouch mwen. M di non, pa Kotex non, always pou achte. Yeah. But, sa, nou fò nan bagay sa anpil. Men bon, lontan, m pa t konn frijidè. Wi, m pa t konn se ton brand name li te ye. M pa t konnen se te brand nan, non. Yeah, I know, right? Se apre m vin konn frijidè se brand name nan. Tout bagay sa yo se brand yo ye. I'm like, what? Yeah. But sa se on bagay vrèman m chanje, li toujou rele frijidè mwen. Frijidè. Al kon sa nan frijidè a mwen. That, we still call it that. Yeah. Men Rafaela, mommy, I want chiclets. E nou fin gate, ou pa ka blame li, non? E sa l tande nan bouch nou. Yeah. Ti chiklèt bubble gum yo. M sonje pou kominyon nou. On ti chiklèt avè woz. 25 kòb. Yes. W al achte 4 pou 1 goud. Yes. Non, Fabiola te fò pase tout lajan se nan candy li konn ba li. Non, but L achte yo, e pa pou l manje, non. Li gon ti bous ki plen la pou l pote pou manman m. But chak jou, regilyèman. Epi manman pa manje, manman manje yo, non, but fò l pote l. Yeah. M kite, depi wè m gen on goud, 2 goud, m achte m plen, m di manmi sa m pot pou ou. Chak jou regilyèman, m pote pou manman. Sa nou panse? Kisa nou panse l pral ye? Ou fè bouch ou fè grimas anba mask la, ou pa menm wè l menm. Men, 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 gade l, gade l. Ou pa menm ka wè anyen, non? Avan m ap, non, m di ou pa menm ka wè, zo sèlman m wè. Zye m ou pa wè fwa? Non, ou pa konprann lè m di w zo la, kòmsi nan vizaj, ou fè vizaj ou fè grimas, ou pa menm ka wè anyen, sa fè m di sa, wi. Men, paske m konnen bouch yo t ap fè sa kanmenm anba. M konnen bouch yo t ap fè sa anba mas la. E poutèt sa m di sa. Fabienne. How do you feel? Great. Y'all gonna go pick up this right now, huh? Bold. Manman sezi. Sa n panse? On videyo w fè la, fò m panse foto ti ka fè. Gade, ou mande m fè videyo, m fè videyo kon w ap. I'm good. My good side, my good side. Which one is my good side? I think this is my good side. It's like opposite. That's my good side. Yeah. Sa w di, satisfè? Yes. I love Very, it. Very. M pa t janm panse m te gen bon cheve konsa. My natural I curls. Love it. Konn record tout moun, wi. I know, right? Did you get your back? Hey, hey, hey. So, what do you guys think of the Sa n panse, final? Sa n panse. Mezanmi, m ap pale anglè. De pwodui final la. Fon gwo chanjman, wi la. Genlè pa Fabiola pi blonde. Pa m nan parèt strawberry blonde. Pa m nan pi light. Men kisa nou panse? Sa n panse, sa n panse, sa n panse. I love it. I love It's it. So different. So Fierce and fabulous. Fierce. Vin pi fabulous toujou, sa n panse? M vin pi fierce. Fierce lan menm li, m pa konnen ki Konn kiyès ki voye m monte konsa? Hermite Charles Salon. Ki nan Atlanta, non, pa nan Atlanta, non, nan Buford, Georgia. Men se Hermite menm ki pran swen nou. Hermite ki mete n fierce konsa. Yes, yes. Sousi nou. Li tèlman met koulè nan tèt li, m di, si m ap met koulè, se li pou mete koulè pou mwen, paske li Li se on expert ladan. So, So, nou ton ti jan pè ale too much. I'm like, okay. Let's do it. Sa n panse, sa n panse, E mwen te pè. N ap fè kapon. Nou ti jan nervous, but m pa regrèt. Mari m poko wè. Se pou sa m di sa la. M ap koupe l. Bon, nou te fè tout moun sipriz anyway. Timoun yo pa t konnen. Mari m pa konnen. Fanmi nou pa konnen. Pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki konnen. So, sa vle di, tout moun ki wè m pa like. But, I'm loving it. I'm loving it. Nou wè curl yo? Natural curls. Sa, e pa met ladan, se. Gade jan medam yo bèl. Medam yo bèl. Medam yo bèl. Nou sanble anpil, wi la. Medam yo bèl. Gade kòman n sanble. Eh, yo! Kèt! Nou sanble anpil. Gadon zen. Wait. Nou sanble anpil, wi la. Kòman, manman? Gade jan n sanble. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce. Fierce. Fabulous. Fabulous. Fierce. Fabulous. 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 Ebyen, n ale, n ap swete wè nou ankò. Kite kòmantè, di nou sa nou panse. Si nou renmen l. Paske mwen, m renmen l. M pa di ke nou gen dwa pa, nou ka pa renmen l. Men, sa k pi nesesè lan, se ke nou renmen l. Ke nou renmen l, ok? So. Bye.